Mwen mande Ayiti padon, mwen mande chak grenn frè m padon, men m oblije fè sa m fè a. Se pa paske m gon pwoblèm avèk peyi m, nou konnen m renmen peyi m. Men sa m wè a la pandan ke m ap eseye kite Ayiti, pandan ke nou konnen gen de nèg ki gen pwoblèm avè m pou pozisyon m, bon, m ap fon ti kite Ayiti ba nou. Men, mwen remake yon bagay ki fè m kriye, brother. La a mwen egzakteman nan ansyen pon ki te relye Wanament ansanm avèk Dabòn. Men ansyen meri Wanament. Men pòs polis, ansyen pòs polis Wanament. Epi tou vin gade. Malgre pon an, malgre pon an koupe, wè, malgre pon an koupe, bann sanwont, m oblije, bon men m ap eseye pa di twòp bagay e ke deplase, men fò m ka pike konsyans nou pou m di ke nou pa k ap fè peyi Desalin nan sa. Malgre pon an koupe, Dominiken tyen aske li vann yon imaj. Gade, e pa drapo ki konn Channmas la non. E pa drapo ki konn Channmas la. Gade, gade, gade imaj la. Fon moutre moun yo Ayiti. Fon moutre moun yo Ayiti kote ke gen kòb chak jou n ap bay bandi, n ap fè koripsyon, n ap vòlè, n ap fè tenten nan peyi an, n ap gaspiye lajan, n ap vwayaje, n ap fè tout tenten. Men sa k Ayiti an, wè la, wè la son latrin. La son latrin. Men ni, gade la. Dominiken an li asire l, li asire l ke la sanble yon kote ke li di w vini. La sanble yon kote ki sanble a yon peyi, men la sanble yon pak kochon. La sanble yon pak kochon. E ou tande ke Ayiti, nou gen kòb pou nou fè, pou nou depanse konbyen milyon dola nan kanaval, nou gen kòb pou nou voye bay bandi. Ariel gen kòb pou l voye bay nèg Gonayiv, li gen kòb pou l voye bay nèg Pon Wouj. Men mesye, konbyen kòb sa ap koute si nou ta fè yon bagay konsa? Ble, wouj, m pa konnen ki koulè n ap fè l anfas yo. Hein? Epi tou nou la n ap tyanse, nou se la perle des Antilles. Nou se la perle des Antilles. Ki bò? La perle des Antilles ki bò? E mwen menm, m pa pral rete sèlman nan kritik lan. M ap kite Wanament sèt. Men, m ta renmen pou ke nou pa rete chita tann leta kaka ke nou gen la. Eskize m a mo a, m pa t vle di betiz. Men m nève. Mezanmi, gade. Gade. Ou wè ke son peyi ki genyen otorite. Gade sòlda. Gade nèg. Men kot polisye pa nou yo la? Kote yo? M ap pale w de yon ansyen pon. Sa se ansyen pon an. Sa se ansyen pon an ki koupe kounya. Nou sou rivyè Masak. Gade, gade. Men nou menm gade lakay nou. Nou pa wont? E se de moun Wanament k ap di m ke sòlda dominiken ap bat Ayisyen paske yo santi fò. E nou lèd vre, nou santi di nan je lemonn. E mwen menm antanke Ayisyen, antanke pitit Desalin, e pa pati politik la non, pitit Desalin, bon pitit Desalin nan, sa nève m mwen menm. E m ap kite enèveman an de kote pou m lanse yon apèl a la konsyans. Mesye, nan kòb nou pran n ap fimen dwòg yo, nan kòb ke nou pran nou bay zanmi nou pou y al achte kay aletranje yo, mesye, okipe nou de vil fwontalyè yo. Paske lè dominiken an li gade li wè lakay li konsa, epi tou li wè lakay nou konsa, gade, gade, vin filme sa pou yo wè, gade. Men sa k Ayiti a. Men sa k Ayiti a, men sa k Sendomeng nan. Men ni, wè, pa Sendomeng nan jòn. Malgre pon an kraze, pa Sendomeng nan jòn. Nou fout twò salòp! Nou fout twò mechan ak tèt nou! E nou k fè moun pa respekte nou. E nou k fè moun pa respekte nou. E mwen menm mwen enève! Mwen enève! E mwen menm mwen lanse yon apèl avèk tout moun nan Wanament, tout moun k ap fè biznis. M pa pral adrese m a leta paske pa gen leta. Leta kraze. Son bandi ki nan tèt leta a, ki pran leta a, ki kidnape leta a. M lanse apèl la avèk tout sitwayen konsekan ki pwòp paske mwen gen moun pwòp Wanament. An nou bay leta yon leson. An nou drese yon bagay devan yo la. Sa p ap koute anpil kòb. Sa p ap koute anpil kòb. E dayè, koulè nou an pi bèl ke koulè pa yo an. Nou ka fè yon bèl ti bagay la ble wouj sou lòt pon an. Men, mesye, sa pa di nou anyen. Sa pa di nou anyen. E sa fè twazyèm fwontyè ke m pase. Pedernal, e Beladè, epi tou Wanament. Dayabòn gen kouran la 24 sou 24. Wanament gen. 7 semèn la, l pa janm gen kouran. Nou pa wont? Nou pa wont? Nou pa wont? E nou k fè yo pran nou pou chyen. E mwen menm, m konnen ke Ayisyen se moun pwòp. E gen moun pwòp an Ayiti. Men sof ke nou kite se salòp yo ki aksede o pouvwa. An atandan ke moun pwòp yo pran pouvwa a, an nou pran responsablite nou paske nou pa kab vann sa. Nou pa kab vann sa. Gade, regade yon dènye fwa Repiblik Dominikèn, men li. Men Repiblik Dominikèn, tande. Men Repiblik Dominikèn. Gade drapo a. Gade jan drapo yo bèl. Nou menm nou pa gon drapo la non menm, pa gon anyen ki idantifye m ke m Ayiti la non. Nou pa gon drapo la, nou pa gon pòs polis la, men ansyen meri Wanament. E nèg yo fè espre yo mete tenten an la nan figi dominiken pou fè dominiken pa respekte nou. Nèg yo mete tenten an la. Men pòs polis nou men ni. Men pòs polis ki te la men ni. Men ni bann sanwont, bann nen frèt. Mateli ou pa wont menn lè w fin vòlè tout kòb sa menn nan petro karibe. Lamòt ou pa wont menn kokorat. Ou pa fout wont. Emosyon ap moute, m fon kanpe la.